Zanmi, fanmi FS News Haiti, kouman nou ye? M espere nou anfòm. Jodi a m vin pale nou de yon pwochen nou, yon frè n ki gen gwo difikilte a pitit fi l ki atenn pa yon maladi ki rele vitiligo depi nan ane 2018. Maladi sa se yon twoub pigmantasyon nan po moun. Maladi sa devlope, se lè selil nan po ki pwodui pigman an pa fonksyone ankò. Se sa k fè n ka wè gen kote nan kò moun nan ki pèdi koulè l. Malerezman, tout sa papa demwazèl la te genyen pase nan lopital, men li poko ka jwenn solisyon. Sèl sa yo di l, se nan peyi Kiba l ap jwenn solisyon an. Doktè ba l garanti a a 80 pousan. Men nou konnen zanmi, bagay yo difisil. E li te gen yon kamyonèt li te konn degaje l, men nan peyi lòk li te pèdi l. Papa sa ap mande soutyen nou frè ak sè l yo, kèlkeswa kote n ye nan mond lan. Paske l pa vle pèdi pitit fi l la ki se premye pitit li. Pitit la ki pa alèz depi lè maladi a parèt sou po l la, tout nan bouch li, li fè l santi l jennen pou l soti nan lari ale nan aktivite l. Li vrèman strese e li pa menm manje ankò paske se pa yon maladi ke l te fèt avèk li, men se genyen l vin genyen l. Demwazèl la rele Benjamin Wislander e non papa a se Benjamin Frandy. Epi nimewo telefòn yo se 31 92 02 71, 31 92 02 71. Bay piti pa chich fanmi. Ede pwochen w jodi, demen lè w nan sitiyasyon pou moun ede w w ap jwenn èd. Konprann nesesite fanmi sa a e w ap wè kòman èd ou nesesè. Ann sove yon vi, ann ede yon konpatriyòt. Sonje men anpil chay pa lou. Si nou tout met ansanm pou n ede jèn tifi sa, Bondye ap rekonpanse n. Pataje videyo a zanmi bay fanmi w, zanmi w pou solisite èd yo. Nou remèsye w deja ou menm ki ap sipòte paran sa pou sove pitit li. N ap wè nimewo telefòn li nan ekran an ap pase. Mèsi zanmi FS News Haiti. Bondye beni n. Monchè sa se pitit fi m nan ki gen maladi sa e nou kòmanse envesti e malerezman ki pa kapab nan moman ok. Li okipe fon ti tann li. Epi frè pa m m ap mande w pou ede m avèk li e paske ou ka wè men yo ou ka wè men yo epi ou ka wè pye yo tou frè pa m m pa konnen si w ap wè pye yo byen e se konsa l ye konsa l ye la kounya nan moman ok tout men yo nèt bagay ok sa se li rele m kwè li rele men non li se Benjamin Wislander ou ka wè l la e frè pa m alò m ap mande w ede m avèk li nou te kòmanse ou mèt ale ouvè pwoblèm nan nou te kòmanse malerezman sa pa t kòb nou fini nan wout nou gen nou pran baf al apre peyi lòk nou te gen yon kamyonèt nan men nou pou n te bay fanmi nou lavi, li kraze, nèg frè n ak sè n yo an Ayiti kraze l, e timoun pou n peye lekòl, sa vin koz ke nou pa t kapab e kontinye a medikaman, a tretman an. Alò zanmi m ap mande w, wè sa w ka fè pou zanmi w, pou pitit fi m sa, premye pitit mwen. E li te ka pi bèl, li te pi bèl, li te pi gwo, men strès kraze l, menm manje li pa manje, menm nan pwogram legliz li pa vle ale akoz pwoblèm nan. Alò m ap mande w frè m, ede m, ede m avèk sa ou kapab fè pou mwen frè m. Mwen salye w e mèsi frè m. M ap tann repons ou. Nimewo telefòn mwen se 31 92 02 71. Non pa m se Benjamin Franzy. Li menm li rele Wislander Benjamin, premye pitit mwen. 10 oktòb pral fè l 18 an. Malerezman, li nan yon sitiyasyon de wonte paske li pa t fèt konsa. Se 2018 la, nan vakans 2018 la, li gade nou wè kò l ap dekale, li kòmanse nan men l, nan fant dwèt li, li rive nan bouch li. Alò frè m, ede m pou w wè kòman w ka ede m. Silvouplè, m ap tann repons ou. Ekip k ap dirije ministè a, men videyo a m voye epi pitit la, men ni pitit fi mwen, Wislander Benjamin, men yo, yo te pi mal. Gen kote la ki gentan ki te, pa egzanp, la yo te te ouvè, yo kòmanse fèmen. Sa vle di, lapriyè a, si li konte pou mwen e lòt mwayen yo tou konte. Men ponyèt yo, men ponyèt yo, men kote yo bagay, men yo, men yo, men. nou va ede m priye. M kwè Bondye p ap manke pa beni nou nan tout sa n ap antreprann fè pou mwen. M fèmen bouch la tou. Li fon timid, m konprann sa, men Bondye konn tout bagay. Ede m priye pou l gon temwanyaj. Mèsi bokou.